Chers amis, bienvenue dans l'autre émission de Mosaïque. Jodi a, se Claude Mancuso ki avèk ou, avèk yon envite ke ou konn deja, Mesye Stanley Lucas, dirèkteman de Washington DC, ki vin fè yon emisyon avèk nou menm. E se trè enpòtan ke nou chita avèk Stanley omwen yon fwa pa mwa, paske pou mwen menm, se lekspè de la politik ayisyèn sitou, e li gen anpil eksperyans o nivo entènasyonal. E m twouve ke les opinions, les informations e tou sa ke Stanley apòte chak semèn, anfen, chak fwa ke nou rankontre, vrèman enpòtan, enteresan e edikatif. Stanley, bienvenue dans l'autre émission de Haïti TV. E nou salye w, Claude, e nou salye tout oditè e telespektatè k ap tande nou yo. Nou kontan avèk ou jodi a ankò. Trè byen. Alò, se pa sèlman de bèl gason k ap vin pale avèk ou de nenpòt kwa. N ap rantre dan le detay de sa k pase. Depi 1 mwa, nou pa rankontre, nou pa pale avèk Stanley. E depi 1 mwa, Ayiti, pou mwen menm, li kontinye desann eskalye, l'escalier de l'enfer. Ban nou yon ti bilan depi 1 mwa de notre pays, notre cher Haïti, Haïti chérie, kote l prale? Bon, se yon monn ki echape à la logique scientifique et technique, li echape a reyalite ke yon peyi ta dwe viv nan 21èm syèk lan. Nou pa nan 18èm syèk, nou pa nan 19èm, nou pa nan 20èm. Nous sommes à l'âge de la technologie de l'information, mondyalizasyon. Ou ta panse plizoumwen ke peyi nou ta antre nan modènite a, modènite politik e modènite ekonomik. Men lè w gade sa k sot pase la pandan 1 mwa, e ou wè ke konkou sot di l talè a, se yon sòt de desant. E desant o nivo ekonomik, desant o nivo sosyal e desant o nivo politik. Donk, konkou te konnen, peyi a te swiv akò ki te siyen 5 fevriye a, ki te dwe pèmèt nou reyalize yon eleksyon 24 avril, pou nou te gen yon prezidan konstitisyonèl enstale le, si w vle, 14 me. Jodi a fè prèske 1 an 6 mwa nou nan yon pwosesis elektoral. Chak fwa w panse l pral fini, ou wè se kòmsi l rekòmanse a zewo. Dominiken yo, vwazen nou, yo òganize eleksyon yo mwa pase, prezidan gentan enstale. Nou menm, 1 an 6 mwa apre, nou nan yon pwosesis elektoral ki pa ka fini, e chak semèn, rebondisman yo vin pi konplèks ki rann solisyon a kriz sa a pi difisil. Tankou w konnen l, Prezidan Privert te mete an plas yon komisyon verifikasyon, gen de moun ki te rele l komisyon falsifikasyon, paske l pa t gen baz legal e konstitisyonèl. Jan nou menm pèp ayisyen nou te ekri konstitisyon an, nou pa t vle ke prezidan rantre nan zafè jere eleksyon. Donk, lè l al monte yon komisyon prezidansyèl pou jere rezilta eleksyon, se yon bagay ki kontrè a sa konstitisyon an te di. Komisyon sa a, ke moun rele verifikasyon oubyen komisyon falsifikasyon, li bay yon rapò. E rapò ke l bay la, Privè sèvi avèk li pou l anile eleksyon prezidansyèl yo. Fò m di w tou ke misyon dobsèvasyon Inyon Ewopeyèn jwenn ke rapò sa a, o nivo syantifik, o nivo teknik, o nivo, si w vle, legal, gen de feblès faktyèl ladan l e rapò a pa reprezante vrèman lareyalite. Donk, sa ak rapò sa a ke Jocelerme Privert sèvi pou l anile eleksyon prezidansyèl yo e pou l mande KEP a monte yon nouvo eleksyon. E KEP a sòti yon kalandriye elektoral e l aksepte rapò a san ke li menm li pa fè rapò pa l. Paske nan yon peyi tankou peyi Dayiti k ap konstwi yon demokrasi, lè laprezidans monte yon komisyon li fè yon rapò, li voye rapò a bay KEP a. Si KEP a respekte 5,2 milyon moun k ap vote nan peyi Dayiti, li te dwe mande direksyon jeneral KEP a, direksyon jiridik KEP a e direksyon dè operasyon elektoral KEP a fè yon analiz syantifik e teknik de rapò ke laprezidans voye ba li. Sa vle di ke moun ki nan direksyon jiridik KEP a te dwe gade rapò a pou wè si l konfòm a konstitisyon an, si l konfòm a lalwa e si l konfòm a dekrè elektoral la. Direction des opérations électorales te dwe gade ke èske entèpretasyon ke yo fè o nivo syantifik, teknik, èske metodoloji ke yo itilize a valab. Malerezman, Bélanger pa fè sa, li aksepte rapò a san ke KEP a pa fè yon travay teknik. Sa vin ranfòse pèsepsyon ke KEP sa a, ki se yon KEP ki la o sèvis de Privert, pa gen mwayen pou fè eleksyon lib, onèt e demokratik avèk li. Donk, nou konnen ke manda Privert fini le 14 jen, tout moun konnen ke 120 jou maksimòm nan fini, men nou wè ke Privert deside rete. Donk, depi le 14 jen, li se yon prezidan defakto, l ap anplwaye yon estrateji ke yo rele la stratégie de l'usure, e nan enpoze tèt li. Nou menm k ap swiv televizyon an la a, nou konnen konpòteman tout prezidan defakto. An jeneral, yo itilize vyolans, yo itilize kout lajan e yo itilize de estrateji ki pa chita sou la legalite e la konstitisyonalite. Alò, si m ka kanpe w la yon ti moman, n ap pale de yon, pratikman yon rejim Lavalas ki o pouvwa. Bon, e ou gen o pouvwa, e la coalition du pouvoir, li fòme de twa gwoup politik e de de gwoup ekonomik. Nan koalisyon o pouvwa la, ou gen Fanmi Lavalas, e ki nan koalisyon o pouvwa a, se li ki plis benefisye de sa k ap fèt yo. Ou gen Pitit Desalin avèk lè Privert rale, e si w vle, Daly Valet ki te direktè de kanpay Moïse Jean Charles, lè l rale Assad Volcy ke l bay ministè dè zafè sosyal e ba l frè l pwomosyon nan anbasad Dayiti an Frans, lè l rale Level Fanfan, li mete Pitit Desalin nan koalisyon an. Li rale tou Verite, Inite ki ap mache a Preval. Sa vle di ke lè w pran ansyen premye minis Preval la, Jean Max Bellerive ki direktè de kabinè Privert, lè w pran sekretè jeneral la, Anthony Barbier, Joanna Gay, Kelly Bastien ki nan palè k ap travay pou Privert. Donk se koalisyon sa a, koalisyon politik sa a ki o pouvwa. Fanmi Lavalas benefisye de li. Men an menm tan tou, Privert gen yon estrateji nan mete moun sa yo nan palè. Lè li. Pwen mwen vle rive a, se ke moun ki o pouvwa kounye a la, se yo menm k ap plenyen de prezidan defakto ou jeneral, m ap pale epòk sa a, petèt se jeneral Cédras, ki te defakto, ki te o pouvwa, ki te petèt itilize yon estrateji pou eseye de mennen o eleksyon evantyèlman. Men m wè ke kounye a, dè ke ou pa t o pouvwa, yo te fè tout sòt de manifestasyon kont l'abus du pouvoir, men kounye a, yo rive o pouvwa d'une façon extrêmement drôle, koudeta e kareman. Pi kounye a, yo refize kite apre 120 jou, e mezi ke l ap kenbe pouvwa a, se de mezi, de taktik de vyolans, de menas, se sa m wè. Bon, e estrateji ke Privert anplwaye pou l pran pouvwa a e pou l rete la kòm prezidan defakto, nan langaj de la demokrasi, yo rele sa on otogòlpe. Se on fòm de koudeta ke l ye. Se lè on prezidan pa gon manda legal e konstitisyonèl, l ap sèvi a enstitisyon Leta pou l kenbe pouvwa a. Sa vle di ke li sèvi a laprezidans pou l fè on komisyon verifikasyon ou falsifikasyon pou chanje rezilta eleksyon. Li sèvi avèk lajistis pou fè pèsekisyon politik. Li sèvi avèk vyolans politik pou entimide moun ki devan l yo. Li sèvi avèk yon arete prezidansyèl pou l modifye dekrè elektoral la, alòske se paleman an ki ta dwe vote l, ki nan prewogativ konstitisyonèl paleman an. Donk sa l ap fè la a, se yon otogòlpe ke l ye. Dènye prezidan ann Amerik Latin e nan Karayib lan ki te fè koudeta sa a, se prezidan Pewou a, Alberto Fujimori. Lè yo te fin mete misye atè sou pouvwa a, yo te jije l, yo te ba l 14 an prizon. Donk se koudeta sa a. Donk nan koudeta ki fèt la a pou mete gouvènman defakto a, ou gen Fanmi Lavalas, ou gen Pitit Desalin e ou gen Verite Inite. Gon lit ejemonik antre yo pandan ke yo nan palè a. Ou gen 2 gwoup ekonomik ki nan koudeta a, ou gen on bò gwoup de Boudon e on lòt bò gwoup Blakawout. Gwoup Blakawout lan, ou konnen, pou ou menm oditè ki gendwa pa konnen kisa gwoup Blakawout lan, gwoup Blakawout lan, ou konnen, Leta pran taks sou nou. An jeneral, Leta ranmase 77, 76 milya de goud de taks chak ane sou chak Ayisyen. sou tout Ayisyen, padon, ki bay 76, 77 milya de goud. Avèk lajan sa yo, Leta gon ansanm dantrepriz ke l konstwi, konkou l te konstwi Siman Dayiti, li te konstwi Minotri Dayiti, li te konstwi Teleko. Leta te konstwi tou, anndan Elektrisite Dayiti, 2 santral tèmik. Youn ki rele Varreux 1 ki gen 24 megawat, youn ki rele Varreux 2 26 megawat. 2 santral tèmik sa yo, Varreux 1 e Varreux 2 ki gen 50 megawat, Leta te konstwi avèk dè milya de goud. San Leta pa vann, on jou maten, sa yo te konstwi a lajan taks ou, ou menm k ap koute m la a, li tounen on konpayi prive. E nan tèt konpayi prive sa a, si w al gade ki moun ladan, w ap pran sezisman. Non sèlman yo vòlè 2 santral tèmik yo nan men Leta, anplis de 2 santral tèmik yo vòlè nan men Leta, moun sa yo nan sektè prive a ki vòlè santral tèmik Varreux 1 e Varreux 2, yo fè Leta ba yo 720 milyon de dola ameriken lajan Petwo Karibe, 557 milyon an kontra pou vann elektrisite avèk byen pèp la e 167 milyon de dola ameriken an gaz ke y al vann Sendomeng, ki bon yon total de 720 milyon. Alò, sa a se gwoup blakawout la. Mwen tèt ou ap sekwe, Claude. Ayisyen entelijan anpil. Non, se pou sa, se nou menm ki sòt. Se pou sa peyi Dayiti pa ka avanse. Lè w pran gwoup de Boudon avèk gwoup blakawout, nèg yo mete yon sistèm ekonomik neyofeyodal andedan peyi a, kote se 36 nèg k ap pwofite. Nèg sa yo, yo pa nan Leta, men se yo ki chèf Privè. Se yo ki chèf tout bon andedan peyi a. Yo pa janm okipe ofisyèl anndan Leta, men se non sèlman yo gen monopòl diri, monopòl farin, monopòl sik, se yo k kontwole pò, se yo k kontwole tout bagay, menm byen Leta ki rapòte sou lajan yo mete men sou yo. E se pou sa, si w ap pale de demokrasi e de chanjman, nèg sa yo, e se sa k fè w wè demokrasi a pa ka avanse depi 29 an, gwoup blakawout avèk gwoup de Boudon kache pa dèyè, chak fwa w panse w voye yon prezidan, w voye yon premye minis, w voye yon minis ale, se gwoup blakawout ak gwoup de Boudon. Se nèg sa yo dayè ki mete Laurent Lamothe kòm premye minis atè, lè Lamothe di mesye, kòmann, nou kòmande pou 4 milya 500 milyon de machandiz etranje, nou vin revann yo ann Ayiti, nou fè 30 pousan de benefis ki reprezante 1 milya 350 milyon ke 36 nèg separe. Nan yon peyi konkou Lèzetazini, si w fè 1 milya 350 milyon, Leta pran nan men w kòm taks ant 400 e 500 milyon dola ameriken. Se sa k pral pèmèt Leta a konstwi wout, konstwi lopital, konstwi lekòl elatriye. Ann Ayiti, sou 1 milya 350 milyon an, nèg yo pa peye 30 milyon de taks. Kote Leta pral jwenn kòb pou mete elektrisite, pou konstwi wout, peye pwofesè, peye polisye, peye doktè elatriye? Donk se nan dilèm sa a ke nou ye nan peyi Dayiti, e nan koalisyon k opouvwa avèk Privè la, ou gen gwoup de Boudon, gwoup Blakawout e ou gen 3 pati politik ke m sot pale w. Men ant 3 pati politik yo k opouvwa nan koalisyon avèk Privè la, gon lit ejemonik. E lit ejemonik ke Privè ap fè a, se pou l remèt pouvwa a ba li, bay kouzen li, Jean Bertrand Aristide. Lè misye rale nan palè Daly Valet ki te nan Pitit Desalin, Assad Volcy, se pou afebli Moïse Jean Charles. Lè misye rale nan palè Gérald Germain, ke l bay avantaj nan FAES e nan elektrisite, padon, e nan Bank Santral, se pou afebli Jude Célestin e Lapè. Lè Anacassis ki nan Lapè avèk Jude Célestin konprann kou ke Privè ap ba yo, yo pwopoze yon dezyèm tou a 3 kandida. Se nèg sa yo tou k ap eseye afebli, si w vle, PHTK nan sèvi a lajistis kon zouti politik. Donk, se yo menm tou ki te bezwen kraze palman an nan kreye komisyon falsifikasyon. Donk, mesye sa yo te gen yon koudeta. Objektif lan se pa mete Maryse Narcisse, se kraze eleksyon an nèt, chanje konstitisyon an pou yo wè si yo ka tounen avèk Jean Bertrand Aristide. Men plan an gen pwoblèm pou l aplike. Bon, li gen pwoblèm paske si m byen konprann, Aristide, li siyen yon akò avèk Ameriken ke li ka tounen nan peyi a si l pa mele nan politik, nèspa? Bon, m pa konn si se yon akò fòmèl ke l ye, si w vle, men, konkou m di w, gon jwèt koken k ap jwe la a, e nan jwèt koken sa yo toujou gen viktim. Se tout akò siyen toujou viktim ann Ayiti. Pa gen yon akò siyen ki respekte. Padon? Pa gen yon akò siyen ki respekte ann Ayiti, menm vèbal. Bon, se sa k fè diferans ant yon repiblik de bannann e yon demokrasi tout bon. Nan demokrasi tout bon an, c'est le régime de la loi. E si w siyen yon dokiman, e siyati w gen valè, e fò w respekte sa w siyen an. Tandiske nan peyi Dayiti, mwen menm m pa sezi ke Jocelerme Privert pa respekte akò 5 fevriye ke l te siyen an. Fò pa bliye, e an fonksyon de sa Le Nouvelliste, Le Matin, Haïti Libre te ekri, e an fonksyon sa kòlèg li nan Sena a te di, se Jocelerme Privert ki te falsifye amandman konstitisyon 1987 lan. Si yon nèg konsa l ka falsifye manman lwa peyi a, konstitisyon peyi a, lè l t ap amande, kisa l p ap fè? Ann tounen sou rejim bannann la. Ann pale d Ayiti. Kounya la, yo anonse eleksyon. Men, e gen yon lis de jan ki vin pòte, konbyen kandida gentan pòte non li sou lis de, nouvèl lis de kandida k ap a la prezidans? Nan kesyon w lan, gen de repons. Premye repons lan, èske w ka fè eleksyon san w pa konnen ki moun ki prezidan peyi a tout bon? E sa a se yon gwo pwoblèm ke l ye. Sa vle di ke ou antre nan yon pwosesis elektoral ensèten k ap pral gen pwoblèm. E dezyèm aspè repons lan tou, e ke kesyon ke w poze a gen ladan l, se ke Belanger sòti yon kalandriye la a, ke l rele kalandriye elektoral, men li plis sanble a yon kalandriye denstabilite politik tèlman l fè pwovizwa a dire. E finalman, pou reponn a dezyèm pati kesyon w lan, gen 27 kandida ki enskri. Nan 27 kandida ki enskri yo, gen 7 nan dènye eleksyon an, yo pa t menm fè 1000 vòt o nivo nasyonal. Sa vle di gen 142 komin nan peyi a, 7 nan kandida sa yo pa t ka fè 8 vòt pa komin. Lè w al gade, pou moun ki bezwen gade 7 kandida sa yo a konbyen vòt ke yo te fè, ki pa t depase 1000 vòt chak kandida, ou gen dwa al sou kont Twitter mwen, @StanleyLucas01 oubyen @StanleyLucas01 ou sou paj piblik mwen sou Facebook. Donk mwen menm, lè m gade rès kandida yo, se pratikman 4 kandida ki rete, vrèman, o nivo nasyonal. Se Maryse Narcisse, se Moïse Jean Charles, se Jude Célestin avèk Jovenel Moïse. Si w gade 2 sondaj Twitter ki fèt yo, ou wè ke eka ant Jovenel Moïse e 3 lòt kandida yo, li vin pi gran. Sa vle di ke si eleksyon an t ap fèt jodi a, Jovenel Moïse t ap genyen depi nan premye tou. Yo p ap kite l pase. Moun ki o pouvwa kounye a la, yo p ap kite Jovenel pase. Bon, reyalite a se ke jan Privè ap dirije pandan 4 mwa ki sot pase a, misye debloke apeprè 780 milyon de goud. Lajan sa a se pou peye yon seri de òganizasyon popilè elatriye, yon seri de palmantè ki pwòch li. Pwoblèm ekonomik e sosyal pèp la, misye pa okipe okenn nan pwoblèm. Paske gen anpil mizè nan lari a. Tout pwogram sosyal ke Lamòt te mete an plas yo, Ede Pèp, Ti Manman Cheri, Aba Grangou, misye fèmen tout. E jounen jodi a, moun ki grangou nan lari a, pa gen okenn pwogram de sipò sosyal pou pèp lan. E youn nan bagay ke mòd de gouvènman misye a vin kreye, li vin kreye yon sòt de, si w vle, rafrechi memwa kay moun yo. Lè misye al itilize vyolans, vyolans kote l al boule biznis prezidan PHTK a, Anne Valérie Timothée. Lè misye al itilize vyolans nan atake palman an, li fè moun yo sonje sa l te fè, Lavalas la te fè le 13 out 91, lè ke paleman an, 45èm lejislati a, ta pral bay René Préval yon vòt de non konfyans kòm premye minis, Aristide te voye chimè al boule palmantè yo le 13 out 91. Malgre lapolis te bay sekirite, nèg yo te reyisi chire tout rad sou depite Josué lè Lavalas t al eseye vòlè eleksyon, le 21 avèk le 26 novanm 2000, e si w gade 28 novanm 2010, lè Préval te gen KEP Gaillot Dorsainville la nan men l, li te gen palman an nan men l, li te gen pouvwa egzekitif la nan men l, li pa t ka mete Jude Célestin. Donk sa vle di ke nou rive nan yon sitiyasyon kote pouvwa, lè w nan pouvwa egzekitif la, menm si w kontwole tout bagay, si w pa konekte a pèp lan, sa pa vle di w pral pran pouvwa a. Reyalite ke n ap viv jounen jodi a sanble anpil a reyalite 1990 lan, kote kèlkeswa sa w te fè, w pa t ka anpeche Aristide prezidan. Mwen, m panse ke nou nan yon anviwònman konsa jounen jodi a pa rapò a Jovenel Moïse, l ap trè difisil pou nèg yo vòlè. M pa di yo pa pral eseye non, men l ap trè difisil pou nèg yo vòlè eleksyon an nan men l. Paske lè w pral nan eleksyon, fò w reyisi konekte avèk pèp la. E fò w gen yon estrateji de kominikasyon, yon vizyon avèk yon pwojè. E si ke nan diskou ou, nan kominikasyon politik ou, ou reyisi konekte a pèp lan, pèp la ap vote pou ou. E Jude Célestin, an 2010, li te fè 230 mil vòt. E padon, ya, an 2010, li te fè 230 mil vòt. Nan eleksyon 2015 yo, akoz de sondaj ke gwoup de Boudon te finanse pou li, li fè yon 164 mil vòt adisyonèl ki mete l a 394 mil vòt. Depi ke kriz lan kòmanse, eleksyon yo bloke an janvye, misye pa elaji baz elektoral li. Moun k al vin jwenn li, se kiyès? Se Steven Benoît, 0,94 pousan. Se Samuel Madistin, 0,88 pousan. Se Eric Jean Baptiste, 5 pousan. Li gen yon dènye, Sauveur Pierre Etienne, ki pa t fè 1 pousan. Donk, baz elektoral misye pa vrèman laji. Poukisa yon nèg tankou Steven Benoît, ke m toujou te panse se yon moun ki serye e ki ka pote bagay pozitif nan peyi a, poukisa li vin jwenn yo? Poukisa Steven Benoît vin jwenn gwoup sa? Paske m te panse ke Steven, li a yon lòt nivo kòm politisyen. Bon, e bon, se yon politisyen ke ou pa fin konprann koyerans lan e chwa politik yo. Fò pa bliye ke misye gen yon trajektwa politik trè konplike, e fò pa bliye bofrè Préval ke l te ye a yon epòk, sè l te marye a Préval, donk misye te nan lespwa avèk Préval, nan inite avèk Préval. Bon, kont vin fèt, e misye travèse nan altènativ, e avèk Evans Paul. Sa pa mache, e misye te gen bezwen fè yon seri de bagay nan altènativ lan ke l pa t ka fè, paske se yon seri de politisyen madre k ap fè politik depi 20 tan, e misye pa t ka fè dap piyan sou altènativ. Finalman, misye vin travèse nan yon mouvman politik ke yo rele Konviksyon. Konviksyon an, l al nan eleksyon avèk li, li pa fè 0,88 pousan, menm 1 pousan ke l pa fè. Donk, jounen jodi a, bon, e trajektwa politik misye konplike. Antouka, misye antre nan yon kowalisyon avèk Jude Célestin la, misye pa pote gran choz, paske nan eleksyon, li pa t menm ka fè 1 pousan. N ap pran nou yon. E sa ditou e a konpòteman misye. Pa egzanp, lè misye al siyen akò El Rancho epi misye monte nan radyo l di l pa siyen, gon pakèt bagay misye fè ki aji sou kredibilite misye e kapasite misye. Stanley, rete la, nou gen yon lòt mòso demisyon k ap kontinye, men n ap pran yon ti pòz. Mezanmi, rete la, enfòmasyon sa ou p ap jwenn li sou okenn lòt kote, se sèlman sou Haiti TV avèk Stanley Lucas. N ap tounen toutswit.